Bon, welcome to Jack TV, bienvenue nan Jack TV, se yonn nan meyè televizyon stasyon an liy. Kote m ap montre nou la nan Binance, kote yon moun ou ka trade nan Binance, kote si w ap gade egzanp sa la, e kòb sa m te gen 75 dola ladan l, kote ke l vin monte a 329 dola kounye a la. Kote ke 75 dola se XRP m t ap trade, kounye a m te vin trade tout XRP yo, m te achte Binance avè l, BNB an. Apre sa, m te vin achte yon ti Shiba, te 3 milyon e kèlke Shiba. Epi, pase Shiba se yon coin k ap pale anpil. Epi, kounye a la, si ke coin sa li ta vin monte 1 dola, yon Shiba, yon grenn Shiba ta vin 1 dola, sa vle di deja konbe kòb ke m ap fè. Sa vle di kounye a la, e m p ap rete anpil avè nou, m pran se just egzanp, ou menm tou ta renmen trade nan Binance, m ap mete lyen anba videyo a, si se nan YouTube w ap gade m, oubyen si w ta renmen kontakte m pou ta kwe gen plis enfòmasyon kòman pou fè sa, nimewo telefòn mwen se Ayiti m ap ye, se 509 40 95 52 82. Ou ka kontakte m nan WhatsApp, oubyen si w ta entènasyonal, ou ta bezwen voye yon tèks, e pou ka rele m nan 954 871 07 09. Konprann, se la m ap kanpe avè nou, konprann, se ti short ti videyo sa m t ap fè avè nou, pou m ta montre nou kijan Binance lan li fonksyone, yon moun yo ta renmen trade, pou ta fè kòb nan Binance. Ebyen, ok, mèsi anpil. Se Jack la ki t ap pale avè nou, ki renmen nou anpil. Thumbs up, Jack TV, ban m like sa. Si se premye fwa w t ap gade YouTube channel mwen, abòne, abòne. Mèsi anpil.